Chèzami, frè m ak sè m yo, nou kontan pou nou avèk ou, nou di Bondye ki fè syèl la mèsi. E m remèsye ou menm ki toujou tande emisyon Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Nou kontan pou nou avèk ou. Pou n kòmanse, Papa ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. W a beni chak moun ki pral tande emisyon sa a. Nou mande w va avèk yo, w a beni yo. E nou priye w konsa o non de Jezi, amèn. Lan Sòm 124, Sòm nan di, si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl la rekonèt sa. Wi, si Senyè a pa t kanpe pou nou, lè yo te leve dèyè nou an, dlo ta kouvri nou. Frè m ak sè m, ou menm avèk mwen, Nou fèt Ayiti, n ap viv Ayiti, nou leve Ayiti, nou grandi Ayiti e lan peyi a n ap viv. Ann poze kesyon sa, si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye menm? Ou menm k ap koute m, ou menm ki lan Jeremi, lan Lewogàn, lan Jakmèl, ou menm lan Mibalè, ou menm lan depatman Latibonit, Ench, Sodo, Wanament, Pòdepè, ou menm Latòti, e ki Lagonav, ki Chadonyè, ki Okay, ou menm ki Kòtdefè, ki Fondeblan, Aken, Senjan, e Senlwidisid, Zanglè, si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Ou menm ki nan maladi w ye a, ou menm byensi ki gen antèn sou w pou yo fè w mal, oswa pou yo taye rad met sou do w, si Senyè a pa t kanpe pou ou, kijan sa ta ye menm? Chèzami, ou menm tou ki Ozetazini, ki Kanada, kèlkeswa kote ou ye, Lafrans, Sendomeng, soti lan imigrasyon, ou menm ki Sendomeng, ki Ozetazini, ak depòtasyon yo, si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl la. Alò, ou te ka di, se pou pèp ayisyen ta rekonèt sa. Men, èske anpil nan nou, lòm ayisyen, menm jan pèp Izrayèl, èske anpil pèp moun Izrayèl te konprann enpòtans Senyè a? E bèl bagay lè pwojektè Bondye sou nou. E bèl bagay lè nou ap benefisye pwoteksyon Bondye. O, si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Lan soufrans ou an, lan pèsekisyon lan, lan tribilasyon lan, si Senyè a pa t kanpe pou ou, kijan sa ta ye? Dlo t lan zye w la, maladi yo voye sou ou a, movèzespri yo lan voye sou ou a, limyè poud yo tann pou ou a, espedisyon yo lanse dèyè w la, si Senyè a pa t kanpe pou ou menm, kijan sa ta ye? Konplo yo lanse dèyè w la. Gen moun byensi antèn kidnapin sou yo. Gen moun, gade non, yo pran peny cheve yo byen lwen, kilòt yo byen lwen, jipon yo, rad yo, pou y al fè yo mal. Gen y al vann kay Ozanfè, gen y al Lewogàn, Akayè, al Latibonit, al Jeremi. E Senyè a t kanpe, e Senyè a t pa ba yo. Lè yo rele w devan leba, devan bawon, men Senyè a pa ba yo. Si Senyè a pa t kanpe pou nou, chèzami, kijan sa ta ye? Frè m ak sè m, ou menm k ap pral tande videyo a, ou menm k ap tande l, e avè w, s on enspirasyon Senyè a ban m. Enspirasyon sa a, sa Sòm 124 la, chonje l e pou ou l ye. W a voye l sou paj ou, w a pataje l, w a renmen l videyo a. E nou mande w, m swete w apresye sa. Si Senyè a pa kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Se pou pèp Izrayèl rekonèt sa. Wi, si Senyè a pa t kanpe pou nou, lè yo te leve dèyè nou an, lè yo te move sou nou an, kiyès yo sa yo? El Muyo. Son pa fè yo anyen non. Pli souvan e moun ou fè byen ki èlmi w. E moun ou touye vè lan vant li ki èlmi w. E moun ou te bay kote pou l rete ki èlmi w. E moun ou ede l pou l pase pran elan ki vin yon pi gwo èlmi pou ou. Pa dekouraje. Si Senyè a pa t kanpe pou nou, kijan sa ta ye? Mèsi, ke Bondye beni nou. Babay tout moun.